Hello guys, kòman nou ye? Jodi a la, nou vin fè yon jwèt ki se Alphabet Challenge. M ap kòmanse avèk premye lèt alfabè a, li menm l ap reponn mwen avèk dezyèm lèt la jiskaske nou rive nan X. M ap kòmanse. Aprè TikTok, kisa w fè ankò pou viv? Bon, se fason m. Mwen dòmi, mwen manje. Cool. Men m panse gen bagay ki pi enteresan w te ka fè aprè sa. Dezole. E poukisa w ap reponn mwen konsa? Fason m ye. Gen bagay fò w repanse sou yo lè moun ap pale avè w reponn pi byen. Oh, poukisa? Imajine w ke ou t ap fè yon lòt bagay, peyi a t ap avanse. Jalouzi k ap touye w. Kòman jalouzi k ap touye m nan? Lavi a se konsa. Moun renmen w, ou pa menm rann kont de sa. Non, yo pa bezwen renmen m. Oh, kòman yo pa bezwen renmen w lan? Poukisa yo bezwen renmen m? Kiyès ou ye yo pa ka renmen w lan? Renmen moun ki renmen w. Si tout moun te renmen moun ki renmen yo, ou panse t ap gen soufrans nan lanmou? Talè, ki bout kesyon sa? Huguens te renmen madmwazèl avan yè a, ou pa wè mizè l te pase dèyè l? Vòlè! Waw, ou byen panse. Zapon. Yvenson ap bat ou nan tout dan. Zafè w!